Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an nou gen Yumi with Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou ki pa yon lòt ke yon ti vlog. Kote ke nou prale nan makèt la ansanm avèk mwen, nou pral achte kèk ti bagay ke nou gen bezwen pou nou fonksyone. La, n ap rantre, yes, nou deja andedan makèt lan, jan n ap konstate l, nou bezwen ti bagay sa yo nan moman konfinman sa, ti bagay sa yo trè trè enpòtan pou nou mete lakay nou, pou nou kapab manje de tanzantan, bagay ret andedan kay sa, li fè moun manje de tanzantan, ou gen yon bagay ou gen bezwen pou ou kapab manje, jan n ap konstate l la. Mwen t ap chèche yon ti tamaren. Ou, tamaren an bon wi timoun. La n ap gade kòman moun yo, yo menm, yo ap achte tou, moun yo ap pwofite pran sa yo gen bezwen. La nou prale kote ke ki gen jenjanm, ke nou tout la konnen jenjanm nan moman la, moun pa ka pwoche sou jenjanm. Nan moman jenjanm lan, hou! Se moute l ap moute. Kraze l kraze lit la tèlman jenjanm pa vle rete. Epi sa chè. Epi tou gon lòt bagay tou ke yo ogmante yon nouvo lwa. Yon moun ou pa ka rantre nan makèt la san kach nen. Epi ou pa genyen l ou pa p rantre. Si ou ta gen malè ou rantre san li, lapolis ap makake w paske moun yo ap evite kontamine moun. Ou pa ka wè tout pil moun sa yo andan yon makèt pou pa genyen bagay nan nen w e maladi sa se yon maladi se kontak moun a moun bagay sa yo respirasyon bagay sa yo. Se sa ki fè ke moun yo ap evite bagay sa yo, jan de bagay sa yo ki koz yo di tout moun sipoze genyen kach nen. Se youn nan rezon ou pa ka rantre san li, epi tou yon moun ou ta gen malè ou rantre san li oubyen yo ta jwenn ou andedan san li, y ap makake w anba men lapolis ou prale, y ap manje w anba chaplèt. La nou ka konstate l kòman moun yo yo menm, yo tout yo gen kach nen yo, tout moun ap achte, tout moun sou mouvman, wou! Pwoblèm ki gen ankò lè w vini nan makèt nan moman konfinman sa, se ling. Lè w achte, pou w tyeke pou w al lakay ou, wou! N ap gade kòman moun yo, tout moun avèk charyo yo nan men yo. Epi ling lan vrèman long pou tcheke. E kote moun k ap tcheke a, ou pa ka kanpe devan li, fòk ou ba l mèt distans li papa. Ou mèt a distans. Bon, m gen enpresyon moun ki sou kès lan, sa a pa rele mèt a distans. Sa a se nenpòt 50 mèt a distans. Moun lan jous nan ki peyi pèdi, epi ou wè yon ling byen long pa dèryè. Lè w voye zye w, ou wè yon sèl grenn moun ki devan l, k ap tcheke, se konsa yo fè li. Ou pa pwoche bò kote moun konsa menm, sa fè w ap wè tout moun ki a charyo yo, tout moun lonje dèryè yo byen long, pou yo kapab tcheke pou y al lakay yo. Pou al lakay ou lè w fin achte nan makèt lan, li pa vrèman yon bagay ki fasil ditou ditou. An nou swiv rès ti vlog la ansanm avèk mwen mes amours, pou nou wè kòman sa ye andedan, kòman moun yo sou mouvman. Bagay sa se yon bagay tèt chaje. An nou swiv mes amours. E m ap tou pwofite di yon gran mèsi avèk ou menm ki pran tan w, ki pran san w pou gade ti videyo sa a. Yon gran mèsi tou avèk tout nouvo abòne nou yo, avèk tout moun ki te deja la sou chanèl la ansanm avèk nou. E yon gran mèsi tou a ou menm ki gen pou vin abòne. Oh, mwen vrèman apresye sa. Mwen renmen nou anpil mes amours. An nou swiv videyo a, kisa ki gen pou fèt. Jan n ap konstate pati sa a, se yon pati kote ke yo vann vyann. La mwen te vin chèche yon ti vyann, mwen t ap chèche, mwen t ap mache gade kote pou m jwenn vyann, sa m bezwen an. La n ap gade gen anpil vyann, gen tout kalite vyann, vyann ou gen bezwen an w ap chèche l. Vyann yo mèt fini yon moman, yo gentan ranplase yo rapidman. La mwen prale, mwen pral chèche vyann ke mwen gen bezwen, tout moun ap chèche. Paske fòk nou manje, nou pa ka rete mouri. Nou konprann? An nou gade vlog la mes amours pou nou wè kòman sa ye, tout moun ap chèche epi ret gade. Et voilà mes amours, jan nou ap konstate la, mwen fin achte, mwen arive vin tcheke, e la se bagay yo k ap tcheke la, bagay yo ap pase sa mwen te bezwen yo, y ap tcheke yo, mwen pa ka montre nou twòp bagay ke sa, nou konnen fòk nou respekte sa lè moun lan pa nan afè w, ou konprann? Deja m ap di mèsi avèk tout moun ki te abòne ansanm avèk chanèl la. E mèsi avèk tout moun k ap abòne avèk chanèl la tou. Mwen apresye sa. E pa bliye lave men nou, pa bliye fè anpil pridans nan tout sa n ap fè. M ap mete fen ansanm avèk vlog la la paske bagay yo anpil nan men mwen, mwen pa ka kontinye ankò. Se nan sachè y ap mete yo pou mwen. E deja m ap di nou mèsi mes amours, bizou.